Vwazin, yèswa m fè rèv m wè m ap peze dada w man, m wè m ap niche tout ti bouch ou man. Oh vwazen, pou rèv ki gen, kòman fè rèv sa w fè menm? E pa fòt mwen non vwazin, m pa ka retire w nan lespri m non depi lè nou te fin fè bagay la nan douch lakay la. Oh! Manman! Manman sa m tande la manman! Ou janm tripotay ou kite m konn avè w, ou vann. Sabrina, depi kilè w la tifi? Men tifi sa w gen ti talbè, kòman w fè dèyè m nan menm wè m pa si tifi a la non mesye? Ebyen apa kounya w wè m manman, m toutan ap di w kontwole bouch ou lè w ap pale nan kay la. Ou konnen mwen m pa ka kenbe sekrè. M tèlman tripotay atò sou tèt mwen m fè tripotay. Men m pa gen lechwa non manman. M pa gen lechwa non m pral oblije al di paran m sa wi. Sabrina, pa fè sa non chouchou, sa w panse a pa sa non. Se nan yon rèv wi nou te fè bagay la. Epi yo koke yo mètdam. Hein, e rèv, e rèv, nou chak la la, nou chak la ban m 10 000 pèso si n pa vle m di sa. Men Sabrina pitit fi m cheri, kote m jwenn a 10 000 pèso sa, ou konnen m pa gen kòb bebe. Ah nou pa gen kòb, ah nou pa gen kòb, enben ok. Papa! Papa! Hey Sabrina stop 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 pa bezwen pale ankò. N al lakay la m al ba w 20 000 pèso a tifi. Timoun oh! Hello guys, si nou ta renmen konn kisa k pral rive Sabrina lè l rive kay vwazen an, pa neglije mete dife nan komantè a epi pataje videyo a pou n ka jwenn rès la. Mèsi.